Wi, madam, mesye, e byenveni. Mèsi bokou. E kòman nou kapab ede nou, silvouplè? Bon, donk, sa ka rive, ou pa konnen nan sitiyasyon ke nou menm n ap viv ki koz nou vin nan klinik la. Men mwen kwè ke si m esplike w, w ap ka konprann. E demwazèl sila, se mennaj mwen. E li p ap travay e mwen menm se yon lòt. Sa vle di, m mèt di w se bon fanmi k ap voye zye sou nou, k ap ba nou ti bagay pou nou sove vi nou. Bon. E nou manke de pwoteksyon antre nou, ebyen demwazèl la arive ansent. Ok. E lè m panse, m vin wè ke nan fason ke n ap viv la, pou n vin gen yon timoun, e n ap kòm santi ke nou nan yon lanfè. Paske sitiyasyon nou de a gentan twòp pou nou. Epi ou vin jwenn ke ou ta ansent, pou l ansent avèk yon timoun anndan vant li epi pou l ap pase mizè. Vwala, e kisa ou menm ou konte fè pou vin bout pa rapò avèk sa k rive? E imajine w, pou fason ke n ap viv la, nou nan mizè deja, epi jwenn li ansent. Kounye a pou l ap vin pase mizè avèk yon timoun nan vant li. M p ap travay tou p ap travay. La, fanmi yo ki t ap lonje nou lanmen, y ap di nou ke se afè nou ki te twò bon ki koz nou pa t pwoteje tèt nou epi fè l vin arive ansent. E bon, doktè, men petèt m konnen ke sa pral deranje w, men mwen vin la nan klinik lan, e jis pou retire timoun nan pou manzè pou mwen. M poko prè pou m papa, li poko prè pou l manman. E m priye w an gras, Dòk, pa di m non, m konte sou prezans ou, Non, sou sèvis ou, Dòk. Non, men ou pa bezwen priye m an gras paske se devwa m. Li pa yon fè ki ilegal. Ou konprann? Li pa yon fè ki ilegal pou yon moun ki pa santi l an mezi pou l fè yon timoun, epi ki vin ka yon medsen pou l retire l, pou medsen an di l non. Paske etik lan li gen ladan l. Li legalize, yon moun kapab fè kitaj. Yon moun kapab fè kitaj. Men, sof ke, èske ou menm ou santi w prè pou desizyon sa w di a? Paske sa ka rive nan moman ke ansente a tonbe a, ou jis santi ou afebli de sa k rive a. Vwala. Emosyon w byen rapid vin fè w vin fè yon kitaj avèk mennaj ou an. E ou eksplike m ka ke nou youn pa an mezi pou n fè timoun. Vwala, se byen. Men, tèm sa ou vin anplwaye la, ki se kitaj la, ki se retire timoun sa. Èske ou konn ki kalite konsekans ki gen ladan l? Èske ou konn kisa k ka rive aprè? Èske ou byen reflechi avèk sa ou vin fè a ou menm? Bon, donk, m panse ke li pa yon pwoblèm paske se yon bagay ki abitye fèt, wi ou non? Wi, kitaj abitye fèt. Ebyen, m panse ke li pa yon pwoblèm. E ou menm, demwazèl, kisa ou di nan sitiyasyon ke mennaj ou menm li di a li menm? Bon, donk, mwen m oblije m aksepte avèk sa mennaj mwen di a paske se li menm ki mennaj mwen. Si m ansent pou li, li pa deside pou m kenbe timoun nan, mwen menm m pa ka deside pou tèt mwen paske li p ap fè anyen. Si li te reponn avèk mwen, li t ap ede m ansanm avèk timoun nan, petèt m te ka di m ap kenbe timoun nan. Men si l gentan di m li p ap ka fè anyen pou mwen avèk timoun nan, m pa oblije al pase mizè, donk. Ok, ok. Men cheri ou wè reyalite a? Non. Nou mèt silans. Nou mèt silans. E travay la, l ap fèt paske se pou sa nou vini. E isi a, nou abitye fè kitaj. Men sèlman avan nou toujou kòmanse fè travay nou, nou toujou gen de egzanp oubyen de ide nou bay pasyan yo. E èske nou ka raple m jodi a konbyen? Jodi a 22. Jodi a 22 me. 22 me. E m panse ke nan chak dènye dimanch nan mwa me, nou konn kisa konn gen nan chak dènye dimanch nan mwa me. Fèt manman. Fèt manman. Donk, konsèy pa m, m te ka toujou di nou, e fè yon timoun, li pa yon dezonè menm ke ou pa t santi ke, byen ke fòk ou pare pou fè yon timoun. Sa, se etap ou dwe aplike avan. Men imedyatman l tonbe, premye pwosesis pou n di tèt nou, kòman nou pral jere timoun sa a? Se aplike vi a, kòman pou n jere timoun sa a? Paske gen moun aktyèlman la, ki ta, m gon pasyan resamman la, ki vin la paske l pa ka fè timoun. Paske li marye a mari l, mari l ap ba l pwoblèm, e ou konnen lè de moun marye pa gon pitit nan fwaye a, kijan bagay la difisil, e kòmsi se yon plant ki seme, men li pa leve vre, paske li pa pote fwi. Gason k marye avèk yon fi, youn ladan yo pa ka fè timoun, sa pa ka separe relasyon. Men ap toujou gen ti kè sere yo, ap toujou gen ti mizantant yo, ou konprann, paske nou se lòm. Donk, anpil moun ap goumen pou yo wè si y a gon timoun. E chak fwa fèt manman pral rive, li toujou bèl lè w wè Sila parèt, bòn fèt manman. Epi Sila li menm k ap goumen pou l gon timoun li pa ka genyen an, ki kalite dlo li vèse nan je l? Ann di ke Bondye se sèl grenn sa l t ap ba w. Imedyatman ou retire l, ou ka pa kapab janm fè pitit ankò. E lè kounye a ou vin an mezi pou gen timoun nan, ou pral reflechi avèk kitaj sa ou te fè 22 2022 a, ou pral di tèt ou, kèt, si timoun sa te nan fwaye a, m pa t ap nan pozisyon m ye a. Donk, mwen menm, an reyalite, e sa fè m mande w, èske ou konsantre w pou fè sa? Paske lè w konsantre w pou fè sa, ou p ap gen remò de desizyon w. E, bon doktè, pou le moman, m te deside a 100 pousan retire men si sèlman pou sitiyasyon nou. Paske n ap mal viv, vrèman, nou pa gen anyen nan men nou pou nou viv antre nou. Nou deja di sa ke se fanmi k ap manje manman nou. Men, m pran konsyans de tout sa w di yo. M wè jodi pa konn demen. Sa ka rive jodi a, vrèman, nou genlè pa ka manje, men demen si Dye vle. Byen, yon kitaj li kapab gen, lè yon moun vin fè yon kitaj, li kapab gen lanmò ladan l, li kapab gen pa ka anfante ankò. Paske lè ou gon timoun, ou gen yon bi. Si manman w te jete w, lè konsa ou pa t ap la ou menm pou vin kote m la. E si manman m te jete m, lè konsa m pa t ap la pou m bay popilasyon an sèvis. Donk, ann ankadre sila k gentan la yo. Si ke nou konnen ke nou pa ka okipe timoun nan, ann pwoteje tèt nou. Pase nan klinik lan e m ap ba nou pwotèj pou n pwoteje tèt nou. Men depi w wè li gintan rive, asepte l. Bondye ap montre w kòman pou fè kanmenm. E toujou pase kote m. M ap toujou kapab ede nou jan m kapab. Paske konsèy pa m pou nou, nou se yon bèl koup. Nou kapab evolye. Kwè nan tèt nou. E m kwè tou, dimanch k ap vini la e fèt manman, m p ap gentan wè nou. E nou se premye, nou se premye pasyan ki vin la ke m pral bay yon kado antanke manman. Ok, m pa vle nou di sa apre jodi a. E pitit lan, se li menm ki pral di nou manman. Ok, depi jodi a, Mwen asepte. Depi jodi a, m di mennaj ou. Men sèlman yon grenn mo. Pa kite l pou kò l lè l fè timoun nan. Si w kite l pou kò l, ou brize tout yon fanmi. Men depi w ansanm avè l, menm lè w pa ka ba l manje, l ap manje kanmenm. Doktè, si konsyans mwen repwoche m depi kounye a pandan se t ap pale ansanm avè m nan, m mèt kwè ke konsyans mwen ap repwoche m pou tout tan gen tan pou timoun nan atè. Trè byen, trè byen. E bòn fèt. Bizou. E m panse ke timoun sa, timoun sa m panse ke nou toujou ale lopital epi kontwole sentòm yo, e toujou ba l kontwòl. Ou kapab toujou vin nan klinik lan epi e m ap toujou ede w jan m kapab. Paske m konprann sitiyasyon lan, men konsèy pa m pou ou asepte avèk li, e sa fè m plezi, paske se pa lajan Mwen pa renmen, se pa fonksyone m pa ta renmen fonksyone, men vi moun nan avan tou. Ok? Ok. Mèsi anpil wi doktè. Misye te, ou gade l nan je ou di l bòn fèt, bòn fèt, paske li menm, depi jodi a li se yon manman pou ou. Ebyen. Ok? Wi. Bòn fèt manman. Merci beaucoup, doc. Ok, a vos ordres. M kontan wè nou. Ok, à la prochaine. Bye. Ok. M panse ke si nou chak pran le plezi pou nou konprann tèt nou, sa ap rive lwen. Bòn fèt dè mè.